Blan an fè tout sa l kapab wi la li menm. Pou l fè nou tout fou. Omwen, pou pi piti pou 90 pousan nan nou te fou. Blan an fè tout sa l kapab. Paske sa n ap viv la, m ba w garanti si se blan k ap viv li, yo t ap monte anlè kay lage kò yo anba, al foure tèt yo anba tren, si sa n ap viv la se yo ki t ap viv li. Bon sa atò Ayisyen adapte l. Ni pòv ni rich. Tout moun adapte yo. Ayisyen an pran nan tranbleman de tè, fanmi l mouri, nèg a pèdi pitit, li pèdi madanm, madanm pèdi mari, ou pèdi tonton, ou pèdi frè, ou pèdi yon bon zanmi. Epi rara an avril, mas, bagay la fèt an janvye, 12 janvye. An avril, an mwad mas, rara, epi nèg la tonbe anba dekonb. Nèg la chante sou pwòp tèt li ke fanmi l, madanm li, pitit li anba dekonb lan, li fè rara sou li. Nou wè gon pèp ki ka anraje ke pèp sa? Ayisyen chante anba dekonb. Ki moun ki te anba dekonb lan? E pa nou menm? E pa fanmi nou? E pa pitit nou? Madanm nou, frè, sè? Nou chante anba dekonb. 2 mwa apre lan rara. Pèp sa son pèp anraje l ye. E sak fè w wè tout nèg kap joure manman yo, kap joure papa yo. Ah tonnè boule m madichon pou nou. Madichon pou nou pi mal pase Jòb. Koze lari a fè respè. Kon a si son papa manfouben k pat okipe w ditou, k pat konn anyen de ou menm, kon a la ou vin granmoun lap vin fè, lap vin anmède w, gen lè nèg yo, nèg ki pa, nèg ki pa okipe pitit. Nèg sa yo sanwont, nèg sa yo sanwont pase chen, nèg ki pa okipe pitit. Nèg ki pa okipe pitit pa gen nèg yo visye konsa, m pa janm konprann. E se sak fè nèg la pa okipe pitit li tou. Nèg la pa okipe pitit li, kon la lèl granmoun li bezwen pitit li pat okipe a okipe l. Pandan ke lè pitit la te bezwen l, se kilè yon timoun bezwen l? Lè l piti. Pase gon nèg li menm, lè l te lekòl, yo mande mwayèn 5, depi l fè mwayèn 5 lan li menm, li satisfè wi. Men atansyon ou menm k ap fè mwayèn 9 la, ou pa pi entèlijan pase l non papa. Ayisyen fè erè sa yo anpil, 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 anpil. E sa fè lè nèg la vin kwaze nèg la pi devan nan vi, li di mesye, misye pa t yon nèg ki te briyan lekòl non. Se yon nèg ki t ap redi fè mwayèn 5 wi. Epi kon la gade, gade misye non, misye pi entèlijan pase w. Kontrèman a sa w ta panse. Nèg sa, se tout tan ou te pran bay lekòl la, li menm li pa t bay lekòl la tout tan l. Li te nan lekòl la, li konnen fòk li pase. Li adapte l pou l fè ti mwayèn li, yo mande a pou l pase. Men kounye a la li menm, nan lekòl lavi a, se yon moun, li briyan ke ou. Kwit promo 509. Ki vin fè ke lè w echwe nan vi a ou menm, li menm li soti tèt li nan lavi a. Paske l te gentan yon entèlijan nan vi a. E kòm patnè sa a, m ap di nou an, misye se yon pwotestan li te ye. Se nèg lè l te nan rekreyasyon, se a bib li li te annafè. Li vin gen 4 pitit paske l te gen yon ti sè l te renmen avè l nan legliz la. Depi l an gwòs, pastè mande pou l marye. E sa pastè yo fè? Mande moun pou yo marye. San ke nèg la p ap fè anyen. Epi yo marye nèg la nan legliz la. Pa fè sa. Kon a pye nèg la mare avèk on pitit.